Ki rezon menm egzak ki te fè w chwazi kite Brezil? Èske, kisa w te renmen nan kilti Brezil la? Brezil. Kilti O Brezil, gen yon manje yo tèlman renmen, tout Brezilyen konnen, yo rele sa feijoada. Feijoada, li gen pwa ladan l, li gen fèy, li gen vyann, li gen yon pakèt bagay ladan l ki rele feijoada. Li vrèman bon, li vrèman gou. Sa m vrèman renmen manje l. Epi tou, gen yon bagay nan kilti yo, kote ke chak samdi oubyen dimanch oubyen yon lòt jou nan semèn nan, kote yo fè mache nan yon lari, la yo vann anpil pate, yo vann dlo kann tou, yo rele sa pastel, gen pastel de queijo, m di pastel de queijo paske m te konn manje sa anpil. M te vrèman renmen pastel de queijo avèk dlo kann, sa vrèman bon, vrè, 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 vrèman bon. Tinha pão de queijo, pastel, feijoada, e lè samdi, dimanch, yo fè vyann, yo rele sa churrasco. Ou manje anpil churrasco, ou bwè yon bwason yo toujou bwè, kòman yo rele sa? I don't remember exactly. Li rele cerveja. Cerveja. Swa w bwè cerveja oubyen w bwè guarana. Guarana, yo vrèman renmen guarana, yo renmen cerveja anpil. Depi samdi, depi vandredi aprèmidi, ban m di sa. Depi vandredi aprèmidi, depi vandredi aprèmidi rive, se anbyans li ye, tout kote mizik, anbyans, balada, m pa konn kòman yo rele sa. W ale nan fèt, w ale nan tout bagay nèt. E depi gen anivèsè, monchè, anivèsè a se sa nèt, yo fè gato, yo envite w, ou patisipe, manje, bwè, pale, ou santi w lakay ou santi w nan po w. M te renmen sa anpil. M renmen sa anpil nan Brezilyen, paske yo vrèman enjoy yo antre yo menm, yo vrèman kontan. Yo toujou kontan, yo toujou akeyi w, yo toujou chalere pou yo akeyi w. M renmen sa lakay yo. Èske lè w te Brezil ou te konn al nan forró? Forró? Non, non, m pa t konn al nan forró. Jamè. M pa t konn al nan forró. Forró se tankou se yon bal li ye. Bal kote ke fi ap danse ak gason, w ap danse ak gason k ap vire konsa, danse, danse. So mwen wè videyo men m pa t konn al ladan l. Jamè m al nan bagay konsa. Ok. E ki rezon menm egzak ki te fè w chwazi kite Brezil? Ah, menm jan avèk anpil Ayisyen ki kite Brezil, kite Brezil vini yon obligasyon, se lè ke ou wè ke w ap fè yon pakèt tan Brezil, gen de bagay ou ta renmen reyalize, l ap pran, so, se tankou ou wè l ap pran tan avan w reyalize l. So, men li pa t vrèman yon pwoblèm non, paske gen anpil moun ki sèmante yo p ap janm kite Brezil. Sa rive tou pa rapò avèk enfliyans lòt moun. Pa egzanp, si w gen yon zanmi w ki ale, ki di l ap byen pase, l ap byen bagay, sesi sela, ou gentan wè moun nan, se tankou w wè vizaj moun nan chanje, men se yon aparans li ye vrèman. Gen yon bagay moun nan pa di w la. Li pa di w si vi swa Etazini oubyen Meksik, swa pa kote moun nan ale a, li p ap di w egzakteman tout detay yo. So, ou oblije kite pa enfliyans. Anpil nan nou kite pa enfliyans, men se pa paske nou gon vrèman rezon fè nou kite Brezil. Si ou ta genyen de chwa, pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi an vin ye la, konsènan de imigran yo. Si ou ta gen de chwa ant Ayiti ki se peyi w avèk Brezil, e nou konnen nan moman la kòman sitiyasyon Ayiti an ye pa rapò avèk gang, politik, yon seri de bagay. Si w ta gen de chwa pou ta tounen ant Ayiti oubyen Brezil, kisa w t ap chwazi? A note, Ayiti se peyi w. Yeah, Ayiti se peyi m. Premye chwa, premye chwa m t ap fè an lagan konsa, se Brezil li t ap ye. Poukisa? Paske, non sèlman m ka ale Brezil san gade dèyè, sa vle di ke m gen rezidans, m ka ale Brezil. E Brezil tou, ou gen plis aksè a yon seri de bagay. Pa egzanp, entènèt, ou ka travay, lopital, lekòl, tout sa yo. Lopital, lekòl, sa yo prèske gratis. E jwenn travay pa tèlman difisil. E ou gen yon sistèm ki deja prepare pou ou. Ou ka sèlman rantre, al degaje w fè lajan, oubyen travay, oubyen fè sa ou bezwen fè a. Men diferan avèk Ayiti, si w al Ayiti kounye a, ou oblije al nan yon kas tèt chinwa kote ou al rekòmanse a zewo. Ale Brezil pa vle di w kòmanse a zewo pou sa non. Sof ke ou deja gen travay k ap tann ou. Ou deja pale lang nan deja. Èske sistèm nan prepare pou ou pou w al entegre ladan l? So, an patan konsa, an lagan konsa, li t ap Brezil olye de Ayiti. Ok. Èske gen de lè ou rete pandan w Ozetazini an la, tankou gen anpil moun ki Ayiti, ki Ozetazini, ki pa t pase ni Brezil ni Chili, ki gen de lè yo konn gen nostalji de Ayiti. Ok. Etanke pou yon moun ki kite Ayiti yon bon ti tan, èske ke ou te ap viv Brezil, èske ou pa gen nostalji de Ayiti? Wè, pafwa m konn dòmi epi m wè m Ayiti. M pa konnen si se paske m anvi wè lakay mwen, m anvi wè fanmi m, I don't know, m pa konnen poukisa. Men chak m dòmi, m toujou wè m an Ayiti, oubyen m toujou wè m nan yon seri de moun m toujou wè m avè yo, swa ap bay blag, ap pale, oubyen lekòl, yon seri de bagay. Sa toujou rive m, sa fè ke chak mwen rive konsa, e m toujou sonje lakay mwen, sa fè m ta toujou renmen ale al vizite, men malerezman, se pa posib. Èske ou pa gen nostalji de Brezil tou?